Mezanmi guys, bagay yo melanje nan moman n ap pale yo la. Fed lovers, Fed lame, fanatik Jenny Queen, sa k kontan kontan, sa k fache fache. Wender mete sekrè Jenny Queen nan lari. E nou ta pral jwenn fanatik Jenny Queen yo fache. Yo di se Kada ki koz tout bagay sa yo, ki koz non Jenny Queen vin site mal konsa. Mezanmi! Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout ti detay ki genyen nan videyo sa. Pa bliye abòne, pataje pou nou ka jwenn plis videyo. E depi gen zen, m ap pote l pou nou. Sa se ekip paw la. Ou konn kiyès sa? Avan m te marye, m se te Wender Legal. Ok? Sa se Jenny Queen. Fanatik ou, ki se manman w, ki se sè w. Se avèk Wender l ye la. Èske Jenny Queen janm di w mwen se premye nèg ki fè l vwayaje nan vi l? Èske Jenny Queen janm di w Wender Legal te ba l yon viza pou 3000 dola pou l t al nan vakans avè l Bahamas avan m te marye? Èske Jenny Queen janm di w kiyès ki Wender a? Hein? M pa nan ti bagay radote, ti bagay masisi, m poko, sa e jwèt li ye chofe m ap chofe, m poko post anyen la. Wender Legal s on grenn nan bouda l ye mon frè. Ou wè m chwazi madanm mwen marye avè l, m chanje lavi l. Ou pa ka derespekte Fednaelle. Ou vle kraze Fednaelle depi 2017, 2018, 2019, 2020. Ou ka moute ekip pa w. Se Wender ki t ap jwe sou teren pa w la mon frè. Èske Jenny Queen janm di w m te ba l yon viza m al mennen l Bahamas? Lè m al nan telefòn li se 5 nèg mwen jwenn nan achiv telefòn li nan WhatsApp. 5 nèg l ap tèks nan achiv telefòn li nan WhatsApp. Èske Jenny Queen janm di w sa mon frè? Pa ranse avè m mon frè. Ou wè Wender Legal la menn? Tonnè kraze m jwè ou pa konnen m jwè. Ou konnen m sou rezo a akoz de madanm mwen. Ban m videyo toujou di m. Akoz de madanm mwen. Nou konnen m. But, avan madanm mwen, sa m t ap fè nou pa konnen m. Mande moun ki konnen m y ap di w. Ou wè lè w ap pale de mwen konsa, gen moun ki konnen m k ap kriye mon frè. Koz yo mande de kiyès misye ap pale konsa. Èske Jenny Queen janm di w? M poko ap bwè. Fon ti kalme, bon bagay, bon bagay, bon bagay, bon bagay. M pwoteje nou, m fè respè m. Se pou m ka pwoteje Fednaelle. Se pou m retire Fednaelle nan zen. M chwazi marye avèk Fednaelle, se pou nou menm. Se ou k fè m al chèche konn kiyès li ye. Ou imilye l twòp, ou di l twòp vye bagay sou rezo a. M konn ansanm avèk Fednaelle, m sou vant li w ap fè manti sou li mon frè. M pa di w anyen. M pa gen nèg ke m pè mon frè. Wender Legal se yon grenn plen menn. Tout fason ou vire m grenn mwen plen menm. M chwazi pa anmède moun, pa nwi moun. M rete bak. Ok. About you or your people? M pa fè ti bagay bullshit sa yo bro. Mande fi k pase nan vi m, fi k konnen m, manman pitit mwen yo. M se yon grenn nan bouda bro. Tout sa m fè m kanpe dèyè l bro. Avan madanm mwen m se t on vi, m se t on grenn sal. M se t on motherfucker, m se t on vagabon. Se madanm mwen ki chanje lavi m. Mèsi Bondye fi sa rantre nan vi m. M se youn nan nèg k ap viv pi byen nan moman, k ap fè anpil kòb e ki respekte plis moun tou. M konnen sa m ap fè a la pa bon. Ok? M konnen l pa bon men ou menm w ap detwi tout jèn fi ki pase sou rezo a pou pwoteje ekip pa w la. M pa t bezwen fè sa. M pa nan nesesite pou m te fè l. Apre katran n ap nwi sante m, mwen oblije ban nou comeback la pou m di nou kiyès ke m ye. Se papa pou t ap rele m. Yo, ou menm Kardashian ou te sipoze ap rele Wender Legal papa mon frè. Pou sa m fè pou ou, mwen se premye nèg ki fè Jenny Queen al nan tcheke viza pou l vin USA. Ou konn kòman m fè sa? Mwen gen yon zanmi m ki se te manadjè Blondedy, yo rele Frantz. M rele Frantz, m di yo, m gon moun la m bezwen pou ede pou mwen. Ok, men ki non l, m bezwen pou ede manzè jwenn yon viza pou mwen. Ou konnen kisa k vin rive? Si m di nou swivi sa k vin fèt aprè, n ap ri lanmwe. Se mwen ki te fè l al tcheke Frantz pou Frantz te ba l viza. Wender Legal. Ok? M kanpe dèyè sa m di w la. E tout sa n ap fè la, n ap try pou n detwi Fednaelle la. Si Fednaelle te move moun nan nivo ke n mete l la, depi 2022, premye bagay mwen fè, mwen voye tout foto, tout videyo, tout bagay bay Fednaelle, mwen di, w ap antre nan vi m, men men kiyès mwen te ye, men kisa m te ye. Tèl moun te pase nan vi m. Tout fi k pase nan vi m nèt, yo gen foto yo, menm ak de nesans yo gen nan men madanm mwen. Paske m se yon nèg ki clean, m te oblije moutre l sa. Lè n ap detwi Fednaelle sou rezo a, nou fè tout moun konnen Fednaelle se pi gwo bouzen ki genyen ki egziste pou n ka pwoteje ekip nou. N ap eseye bouche yon bò pou nou mare yon bò. You fucking liar, dude. M te kite Jenny Queen ap benyen chen, fè grimas, fè kaka. M te pran kòb, m te voye ba li, li te antre ak fanmi li Sendomeng. Mande l. Kiyès ki te fè l moute Sendomeng ak fanmi? Lè nou t ap fè kaka, nou t ap pran pòz n ap sipòte, li te gen pwoblèm 200 dola. Li rele yon zanmi m. Zanmi m nan rele m, m voye 200 dola pou li. Gyèt manman w. You don't fucking know me, dude. You don't know me. Ou wè sa m ap fè a la, m kanpe dèyè l. M pa kyè se sa k vin arive kraze oubyen whatever sa m te konstwi a, m kanpe dèyè l. Nèt, m ap kanpe dèyè l e m ap fè l jiskaske m refè l ankò. Ou moute rezo, w site non m mal. Depi se yon mansonj ou fè, m ap fucking fini avè nou, dude. Mande Jenny Queen kisa m genyen de nou. I got everything. M pa janm nwi nou. M pa janm atake nou. M pa janm derespekte moun. As a matter of fact, nobody knows me. Pa gen moun ki konnen m. M pa fè show off. M pran fanmi m. Sèl sa m fè, m poste yon ti foto madanm mwen avè m. Epi that's it. And I keep it pushing. M pa nwi moun. M pa anmède moun. M peye l 100 dola, you a fucking liar man. Dora. Taïsa, ou te di m fè krèy avè l, ke se yon jèn fi m poko janm rankontre nan vi m, ke m pa konnen, ou di m peye l 100 dola, you a fucking liar man. Dora. Ou wè m ap di moun sa yo la, m pa kè kiyès nan yo k best friend Jenny Queen, kiyès nan yo k pral ban m replik, ki pral pale. Mwen mande non moun, yo voye non moun yo ban mwen. E mwen wè tout videyo ke ou fè sou yo. Avan m fè live la m site non yo, m al gade videyo yo. Ok? M ap fè l pou Alexandra, ok? M ap fè l pou Atche, m ap fè l pou Dòpoupe, m ap fè l pou Lori, m ap fè l pou Milova, m ap fè l pou Newshala, m ap fè l pou Ivana, ok? M ap fè l pou Meska, m ap fè l pou Dadou la Charmante, HBB, Cassandra, Cassie, Vanessa, Fednaelle, Sisi, Babouchi, Djoulie, Wen Christoo, Kate, Flodarissa, Shassy, Kassoumi, Doudoune, Black la, Maïté, Djidji, Sarah, Bedjine, Caroline, Christine, Sè Darla, Carole Black la, Black, La Reina, Starboo, Bianca, Paola, Souka, Esther, Laura, Jobidou, Alitoya, Chichi, Bèl anfan. M fè live sa pou tout medam sa. Ou wè m pa aksantye l sèlman sou madanm mwen. Ou detwi tout jèn fi ki gen sou rezo a pou pwoteje ekip pa w man. Ou detwi tout jèn fi ki genyen sou rezo a, tout nèg ki gen biznis kap itil sosyete a yon bagay, ou eseye pou detwi tout nèg sa yo. Who the fuck you think you are, G? You a nobody, man. Mwen kote Jenny Queen wap pwoteje a e 200 dola l te bezwen. Zanmi m nan rele m, mwen ba l 200 dola. Mwen se premye nèg ki fè Jenny Queen moute avyon nan vi l. Nan istwa lavi l, m fè l moute avyon jwenn li gen, li mete nan achiv WhatsApp li. On player m ye monchè, ti game, ti jwèt timoun. Premye bagay m fè, m al nan achiv WhatsApp la. 5 nèg, lè m mande l ki 5 nèg sa yo, li di m sa ap ede l a sa, sa ap ede l a sa. M pa t kyè. M pa t gen anyen m t ap defann mon frè. Lè sa m se gwo player. Gwo flannè. Se nan bouch ou m tande mawozo, m tande m gwo po, m tande m tout non, kokorat, tout bagay. That's ok. Ekip pa w la ap konn kiyès ke m ye. M pa fè l pou lòt moun. M konnen gen animatè, nèg ki gen foli sesi, ki pral pale, fè gwo gòch. I don't give a fuck about these niggas, man. M fè l pou fanatik Fednaelle ki gen tout tan sa k ap pase mizè anba bouch ou, anba men nou. Y ap finalman gen mwayen pou yo defann tèt yo tou. I don't give a fuck. Kisa k ap rive apre? M ka, yo, kenpòt sa k ap vini an, I can handle it, man. I'm a man, dog. Ou panse se tout nèg k ap fè 4 an ki pa vin di w kiyès ke l ye? Se pa pòt sipoze ap rele m Kadachikòf. Manman w se mwen k fè l vwayaje. Tout pitit li yo, 3 pitit li genyen pou 3 papa yo, se mwen k ba l kòb ki fè l antre Sendomeng vin viv avè yo, mon frè. Se mwen k voye lajan pou Jenny Queen rantre Sendomeng vin viv a pitit li, mon frè. M respekte Claudel kounye a, m respekte tout moun. M tèt frèt. Ok. Ou bezwen bagay toujou? Èske ou bezwen wè toujou? Sa yo se jwèt.